Èske se lekòl pifò nan nou pa ale ki fè nou sòt konsa? Paske nan tout diskou nou, nou di se blan ki kraze peyi nou. Men si l kraze l depi dat sa, se paske l gon rezon. Poukisa se menm blan sa a w ap tann ankò pou vin ranje peyi w? M ta renmen konn sa. M ta renmen konn sa. Paske ou pa ka di m on nèg ap koupe madanm ou, epi w ap tann tout tan l pa vini, ou p ap marye paske se li w vle k pou parenn maryaj ou. Sa pa sonnen byen nan tèt mwen. Sa pa sonnen byen nan tèt mwen. Tout jounalis kontan, Ameriken pral voye. Men, Minel di yon bagay ki klè. Li di Ameriken, ou di nou pou n pale ansanm avè w nan yon tèks mesaj ke w mete sou Facebook. Men, Trump sot fè lapè la nan yon segonn. Tande m byen. Minel Fly di m pran egzanp Bebeto. Ok, ban m di nou kiyès ki Bebeto. Bebeto, se zanmi Fly, zanmi pèsonèl Fly. Fly fè m fè misye konfyans, m gen ti fanm mwen, m prezante misye l. Menm Fly ankò rele m, li di m men Bebeto ap koupe fanm mwen. M ap fout ou nan zen menm. Fly, Fly ke m fout ou nan zen la m fini. Menm Fly ankò rele m, ou wè l cho nan mouda m a bay Bebeto sa. L konn Bebeto koupe fanm mwen deja, men li cho nan mouda m pale de Bebeto.